ba nou chalè. Kot fanm nan la? Timoun sa pa janm ap mache li menm. Wi? Tika. Antre non cheri. Kòman w ye madanm? Chita non cheri, chita. Sa w ye pitit? Ah, konnen pitit, nou la nou poze, sa twò bèl konsa menm. E ou menm mwen klere w klere tou. Ah, ki konsa pitit, ou konnen moun ap fè efò. Sa manman. Di m non, ki bò w ye isi? Pitit, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm? Ki jan de pwoblèm konsa Tika la grande ka genyen? Kwè non sa, li twòp pou mwen. Kòman sa? Kòman non sa twòp pou ou? Paske sa m ap andire ak non sa m pa ka sipòte ankò. Ok, e kisa w ap andire konsa? Pitit, yon desepsyon m pran. Si w tande m mouri, pa sa di non. Desepsyon kòman? Poukisa? Aprè bagay yo, m rele mennaj mwen pou m. Bon, m ka di mennaj, wi, m di mennaj mwen. Ah, ok, mennaj ou an zòt. M rele zòt pou n pale. Nèg sa fè m kalite desepsyon se yon plas li vire l ale, anfen. M pa bezwen eksplike w ankò, ou ka wè, ou ka imajine, hein. Dezole pou sa, Babou, men se jis ke m ta renmen admire jan de ti tèt zen sa. Franchman. Ou pa zanmi m. Men non, oh, kòman sa? Non, m panse ke, imajine yon bagay konsa ou konsidere kòm yon, pou admire l. Men Tika cheri ou anraje. Ou panse ke li t ap osi fasil konsa apre tout sa w fin fè an epi d'un coup pou l kouri padone w konsa? Men m pa wè kisa l ye la non. Men Tika, ou blese l. Men jodi a se mwen. Se te kapab li menm ki te nan plas la, m t ap konprann li, m t ap padone l, m pa p rezon. Cheri, gason p ap janm wè l konsa, dakò? Antouka cheri, m pa konn sa m ta di w ankò. E, di m non, ou pa pran nouvèl lòt mesye an pou moun ou ansent lan? M pa konnen non, m pa tande anyen, m pa konn kote l ye. Ou pa rekonèt pyès moun, kòmsi. Anyen, jan w tande a, anyen m pa konn de li. Waw! E kisa w di paran w menm? Sa w ta vin di yo? Talè, ou poko janm di sa toujou, Tika? Men franchman, kisa k nan tèt ou menm, pitit? Sa vle di, paran w mete w lekòl, yo ba w manje maten. Poz, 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 poz. Se kounye a ou konnen ke paran w te mete w lekòl, men franchman, ou te ka panse sa avan w al fè trik ke w fè an, wi. Franchman, m pa konn sa m ta di w ankò. Sèlman sonje m pale w. Si w al tande bouch moun nan lari Pòtoprens ki pral ba w vye remèd pou al nan retire timoun nan vant ou nan tan sa, fyèl w ap pete wi cheri. E mwen byen fèt sa pou ou. Tapi sa twò bèl, waw. Antouka machè a met fanm sou ou, m te pale w deja cheri. Li gen 7 so pou yo pran. Epi premye so pa so. Reziye w cheri, mete paran w okouran. Nan ka sa la, se sèlman yo menm wi ki ka ede w. Mwen m pa wè. M pa wè sa m ta di w ankò. Men m pa wè kòman m pral di yo sa. Kijan manman m pral konsevwa yon nouvèl konsa. E le pire, m pa gen moun nan m pral prezante pou m di men papa timoun nan. Reziye w kòkòt, nan mal nan mal nèt, ok. Frè m, sa k gen la? Se la pou m ta kwaze avè w wi menn. Kòman sa ye? Ah monchè, sa fè lontan m pa wè w wi menn. Ah, ou pa wè lontan wi. Ou konn depi kilè frè m? M pa raple m menm. Nan baz la. M pa raple m non. Ou pa sonje menn? Non. Depi ensidan te fin rive a menn. Ah ok, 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 ok. Kounye a m raple m menn. Sa gen 2 mwa wi baz. Ah bon. Sa k pase menm? Ah ou konnen m poze menn. Apre sa, sa w regle menm? Bon, e pa mwen, e pa mwen baz. Mesye, m pa t panse se konsa m ta separe non mesye. Kòman sa? Kòman sa? Oh, ah monchè. Pou jan n te konn ap trip mèt la, pou jan n te konn ap vibe menn. Epi se konsa mèt la, toudenkou mèt la, nou chak chache yon chemen menn. Oh! Banm di w bagay. Lè w ap imajine w, si w pa t konnen ke si w te renmen a demwazèl la, kòman w pa t santi w, nou te nan yon baz, nou te konn ap bwè ti gwòg nou ansanm, kounye a la, nou chwazi vin tout pran yon bò. Kòman w santi w menn? E pa mwen non frè. E Soso ki tout pwoblèm nan wi, ou konprann sa m vle di la menn. M panse misye t ap konnen fi a se mennaj wi, poukisa paske lè l te rankontre ansanm avè nou nan baz la, li te di manzè sa l vin fè la. Ou konprann, misye ta tou sipoze sou men l mèt la pou l gentan wè se mennaj mwen. Men banm di w, yon fanm pa ka kraze yon baz. Bagay yo anpil. Se randevou pou n ta pran menn, pou n ta pale menn, pou n ta set up sou sa, pou n ta pale de tout et de rien, ou konprann sa m vle di la, sa k te pase yo menn. Apresa pou n ka reyini nou mesye. Ou konprann? Pa gen pwoblèm, n ap chwazi fè yon fè sa. Enben ok, ou gen nimewo m nan? Wi, m gen. Ban m bri, fè m konnen tande. Pa gen pwoblèm. M te kontan wè w wi zanmi mwen. pase menm, frè? Kenbe la, frè. Sa fè lontan wi, men. Ah, ou konnen, men. Gras, men. Ou bonè konsa, papa. Ah, bon, m vin pou di nou mesaj nou bonè, men. Sa k regle, men? Ah, ou konnen, monchè. M al nan yon lekòl pwofesyonèl, frè m. Ou fin aprann sa w aprann nan, ou pa ka travay. Se kolòn li ye, donk, m just rete nan mouvman dans DJ. Bagay sa yo mande fò gen marenn ak parenn wi. Ah, ou konnen, bagay la e konsa li fèt. Ki moun nan dans lan? Oh, oh se gars ki te pou mwen sa mèt la. Ah, monchè. Bon ti bagay men. Tou tripè? Ah, ou konnen fò nou trip men. Ah, monchè, kòm m wè w prese, m ap ba w nimewo m, ban m nimewo pa w la, n ap plis pale. Sa w konnen? Pa gen pwoblèm. Enben ok men. Sa jou kolòn. Yeah. Se lontan wi men. Lontan m pa misye. Ti baz mwen. Oh, sa k gen la Dani? Koze, m pa gen kote w lou non. Ah, depi aprè pwogram nan m pa janm wè nou mesye. Ou konnen nou la menm, sa w fè menm? Ah, ou konnen nèg la menm. Ou pa se rele lòt nèg yo menm? Monchè, m pa konn si se sitiyasyon peyi a menm, ou konnen moun pa ka sòti menm, gon afè kidnapin k ap fè aktyalite, m pa konn, m pa kwaze a nèg yo menm non baz. Ou konnen nèg yo se menm yo menm. Jis n ap fè yon jan pou n rive kot nèg yo kanmenm. N ap tou rive kounye a menm. Kounye a n ap fè sa. N ap tou lage menm. Ann tou lage anfen. Pa cho non. Yes. Sa ka fèt brother, anfòm? Bon, èske m ka di m anfòm? M anfòm wi, men mantalman, mèt la, se mantal ou pa anfòm, mèt la. E li k pi gwo bagay la menm. Monchè, m pa anfòm a 100 pou 100. Sa k pase menm? Bro, gen yon bagay ki rive m, se vre pawòl pa pou ou menm, men m ap pataje l ansanm avè w. Se yon demwazèl mwen te genyen men m te renmen l anpil. M te bay tout tan m, tout san m menm, ou konprann. M te gen anpil bèl pwojè pou li menm. E yon zanmi, yon zanmi ke m te fè anpil konfyans, yon zantray, ou konprann, arive trayi konfyans mwen menm. Li renmen a demwazèl la sou mwen, e sa k pi terib la menm nan istwa la menm, se ke misye arive gwòs fi a menm. Se tris wi menn. Bagay la tèlman fè m mal menn. But, m ka konprann nan ki sitiyasyon w ye, men ban m di w, se pa yon rezon tou non pou w ap kite sa domine w konsa menn. Se vre, men ou pa konn ki relasyon m te gentan gen a fi a. An palan de relasyon, ban m esplike w yon eksperyans ke mwen veki mwen. M raple m ke mwen te nan nevyèm, m te renmen avèk yon demwazèl ki t ap fè uityèm. Paran l pa t gen ase posiblite pou l te kontinye. Mwen, m te oblije stope tèt mwen. Pou jan ke m te renmen l, m te arive ede l, li fè filo anvan m. Sa vle di l tèmine anvan m. Depi lè w vin kite lespò, pa janm fè ti bikòp. Ah, ou konnen, telefòn mwen te vin pèdi. Depi lè sa a, m pèdi kontak tout zanmi m yo. Apa nou ansanm? Zanmi li se konsa nou ye. Ah non ma chère, nou pa zanmi isi, nou zanmi danfans. M ta swete sa. Se sa menm. An palan de sa tou pitit, kòman mennaj ou ye? Mennaj? An palan, m gen youn sou wout, men m pa vrèman gen yon repons pou li ki si. E ou menm? Ah, konn mari m ansanm avè l pa vin trè byen. Gad eta yon jenn gason. Si w yon bòz li k mete l nan eta sa. Konsa tou, kèk pitit moun li bwè se di l pa okipe l non. E pa manti non, se metye yo sa, y ap konn jòj. E Apre tout eksperyans ke m fè, tout sakrifis ke m fè pou manzè, m fè yon semèn m ap rele m pa ka jwenn li. Lè m vin resi jwenn li an, ou konn kisa manzè di m? Lens, dezole, relasyon n te genyen an, li p ap ka kontinye ankò. Mèsi pou tout sakrifis ou fè pou mwen. Nou kanpe la. Apati de jodi a, relasyon nou p ap ka kontinye. M etone. M kòmsi yon kout pik m pran. Lè m mande l poukisa? Li di m, bon, li pa t renmen m vre, se fòse ke l ap fòse renmen m. Li t ap fè sanblan ke l renmen w. Li t ap fè sanblan ke l renmen m. Sa vle di, li di li pa t renmen m vre, se fòse li t ap fòse renmen m. Monchè, lè l di m sa, si m te ka mouri sou plas, m ta mouri. Men m vin reyalize, gon pwovèb ki di lè yon grenn ale kite w, gen 10 ki ouvè men k ap tann ou. Se pou m di w, nan sa w ye a, m te pase plis. M pa bezwen konn si w te gen ennan, dezan, twazan, ki pwojè ke n te gen ansanm. Men, se pa pou rezon ke w ap kite sa domine w konsa. Ou jèn ti gason, ou gen avni, m pa kwè ou ta kite sa ap ba w pwoblèm konsa. Met nan tèt ou depi w ap viv ansanm avèk lòm, espesyalman fi, atann a tout bagay, li ka fè w nenpòt bagay, a nenpòt kèl moman. E sou istwa w sot rakonte m nan la, ou konnen se ou menm m ap bay tò, poukisa? E de nos jours, fi yo tèlman engrat, anfen. M p ap janm fè sa w fè a pou m kanpe tèt mwen, epi pou m kontinye yon fi. Bon, se te ou menm. Se te tou pa w. Ou konprann? Men mwen menm, si m te nan plas ou, m pa t ap janm fè sa. E bon, m te fè tout sa yo pa amou. Anpil moun di sa vre, men m te fè yo pa amou. M panse ke se nan moman pa w la w ye la, fò w aprann. E sa pral ba w matirite anplis pou sa k ap vin devan yo, pou konn kijan pou jere. E kòm nou pa te, m pa t ba w non m, non pa m se Lens, m panse ke m pral ale la. Se kont yon kliyan m te pase. E kounye a la, m pral deplase. N ap pataje nimewo. M panse ke nan sitiyasyon sa, jan m di w lan se sèlman solisyon sa. Tande mizik anpil epi tou chak wikenn al pran ti plezi yon kote pou w ka retire yon pe strès. N ap pataje nimewo. M panse ke ou ka met nimewo la sou sa. Se sèl mwayen ki ka ede w. Ay pa Soso. Sa k pase misye la? A misye tonbe nan bwè kleren. Soso, Soso, sa k ap pase w konsa menm? Depi kilè ou te konn nan bwè kleren menm? Depi kilè w te konn bwè kleren menm? Epi w kite, epi w tonbe nan bwè kleren menm? Leve w al lakay ou monchè. Ale monchè. Ale. Leve monchè. M pa ka kite w nan eta sa menm. Depi kilè w te konn ap bwè kleren konsa menm? N ale monchè.